Non pa m se Bruno Zidor, doktè nan ministè Pawòl Bondye, pastè legliz Asanble Pawòl Vivan ki chita nan Pò Sent Lisi nan Florida. Yon kesyon souvan moun ap poze se kesyon sa a, Poukisa pastè yo pa kapab met tèt yo ansanm pou fè travay la ansanm? N ape di w, gen yon lòt kesyon pou n ta poze tou. A ki moun divizyon an li pwofite? Nou si se ke se pa kò Kris la ki pwofite de divizyon an. E an menm tan tou, n ap di w ke 1 Korentyen 11, nou wè apot Pòl di, divizyon konn pozitiv nan yon seri de sikonstans kote divizyon an li pozitiv. Li konn pèmèt ke ou kapab wè nan legliz la moun reyèlman ki kretyen tout bon. Men se pa nan tou lè ka divizyon an li konn pozitiv. E n ape di w tou divizyon an se pa yon bagay ki kòmanse jodi a. Lè nou gade nou wè ke menm lè divizyon an nou wè de jou an jou l ape devlope plis, gen plis divizyon nan mitan lidè relijye, nan mitan legliz yo, denominasyon yo, malgre yo tout di y ap travay pou yon sèl mèt. Nou kapab di w, si w gade byen, si w sonje byen sa Jezikri li menm li te di, li te di konsa ke Si lè yon moun pa avè li, moun nan kont li. Lè disip yo te vin di l konsa, Mèt, nou wè moun k ape fè mirak nan non w. Jezi di konsa, Qui n'est pas contre nous est avec nous. Nou kapab di w ke lè yon moun antre nan divizyon, moun nan antre kounye a, li ap travay kont enterè kò Kris la. Pa gen moman ke ou menm ou antre anba drapo denominasyon pa w pi bon, enben lè sa w ap travay kont enterè kò a. Nou gade nou wè nan, lè nou di divizyon pa date de jodi a, nou wè ke nan Actes des Apôtres chapit 15, nou wè kote Pòl e Banabas te rive nan moman kote yo te vin gen yon dezakò, yon mezantant. Konsènan si yo te dwe pran Mak pou mennen avèk yo. Pòl pa t dakò pou l te mennen Mak avèk li, alòske Banabas li menm, li te dakò. Men, nou vin reyalize ke, finalman, yo toulètwa, yo te vin rekonsilye paske Sentespri de Dye, li te la, t ap travay nan mitan yo. E nou wè tou, nou wè nan 1 Korentyen 3, nou wè ke manm legliz menm soti pou te divize Pòl avèk Apolòs. Pòl li menm, Sentespri de Dye te fè li dekouvri plan Satan. Pòl te di, bon, mwen menm, mwen wouze, mwen plante, Apolòs wouze. Men se Kris ki fè tout bagay grandi. Pou n kapab fè w wè ke divizyon an, e pa jodi a li ye, e pa jodi a genyen divizyon an nan mitan lidè relijye yo, nan mitan legliz. Se pa jodi a. Se yon bagay ki remonte depi lè legliz la li menm l ap devlope, depi lè ou wè tan Pòl nan Korent. Donk, ou menm nou kapab di w ke jeneralman yon legliz ki chanèl li gen tandans divize. Yon legliz kote gen anpil konfli de pèsonalite, e gen diferans kilti, diferans kwayans, k ape toutan ap fè clash, youn ap frape a lòt, ou mèt konnen w ap fin pa gen divizyon kanmenm. Yon legliz kote pa gen entegrite, senserite nan mitan manm yo, ap vin divizyon an, ou se yon bagay ou ka wè tandans la, li la. E raple w, n ap raple w ke pandan premye 1000 an legliz la, te gen yon sèl legliz kretyèn, legliz apostolik. Sepandan, nou wè ke le 16 jiyè 1054, lè le pap Léon 9 voye yon delegasyon avèk kadinal Humbert ale nan Konstantinòp, ki se ansyen non Istanboul, rive pou ale regle yon diferan ki te genyen konsènan pen san leven nan Ekaristi, paske kadinal Konstantinòp la, Michael Cerularius, li te kondane legliz Wès la. Lè nou li Wès la, legliz Wès la, se legliz kote le pap li menm li te alatèt li, e legliz Ès la, se legliz kote patriyach Konstantinòp la te alatèt li. Enben, lè yo voye delegasyon sa a ale, pou te kapab regle dezakò sa a, lè yo rive, kadinal la avèk de lòt prela ki te avèk li nan delegasyon an, y ale kareman sou otèl katedral Sent Sofya, y ale kareman, yo depoze yon lèt kote yo rive, yo eskominye patriyach Michael Cerularius. E depi lè sa a, piske yo pa t ka rezoud li, men se sa yo fè yo menm, desizyon sa a ke yo pran, enben depi lè sa a legliz la vin legliz ki divize an de branch. 1054, kòmanse divizyon, legliz kretyèn nan divize an de branch, katolik women e legliz òtodòks grèk. Ki la jiska nos jours, li menm, legliz òtodòks grèk la, li devlope plis nan Ewòp de Lès, l ale vè Larisi, kote li gen anpil manm, e l ale an Bilgari, kote li devlope, alò ke legliz womèn nan menm devlope li menm nan direksyon wès. N ape di w, divizyon sa yo, se yo menm pi devan, e pandan ke legliz grèk òtodòks la li kontinye ap devlope, enben legliz katolik li menm pi devan, 1517, enben Martin Luther parèt, enben li fè yon lòt divizyon ankò. Soti anndan legliz katolik, li vin ba ou avèk yon sèl òm ki soti pou fè refòm, refòm lan vin evolye an kat branch. Ou gen Luther, epi ou vin gen Calvin, ou vin gen Anabatis yo, ou vin genyen kounye a Anglikan avèk legliz anglikan ki menm ki vin gen larèn Dangletè alatèt li. Kounye a, ou menm, lè w gade pou w wè, a kat branch sa yo, kat branch sa yo menm, yo menm, yo vin ba ou divizyon toujou. Ou vin genyen Calvin, ki vin ba w legliz refòme yo, majorite batis yo, se kalvinis yo ye. E nan Calvin an tou, ou vin jwenn presbiteryen yo, epi ou jwenn yon bann legliz ki refòme. E nan branch ki soti nan Anabatis yo, ou vin jwenn Menonit, ou jwenn Iterit, ou jwenn Amish yo. Nan Anglikan li menm, ou vin jwenn legliz Metodis yo ki sot ladan l, legliz Wesleyèn ki sot ladan l, e yon bann United Methodist, Free Methodist, tout se ladan yo soti. Sa vle di ke ou vin genyen anndan kounye a la, Literyen, pa literyen, literyen menm li rete literyen, e menm literyen an tou vin genyen tou sa yo rele literyen, sa yo rele ELCA, sa yo rele ELCA, Egliz Literyèn, sa n ta rele amerikèn. Se toujou yon legliz metodis li, literyèn, men se yon legliz literyèn amerikèn li ye. Donk, ou vin genyen plizyè divizyon ki soti, divizyon miltipliye pa divizyon, divizyon sou divizyon, kat la vin ba ou tout bann divizyon sa ou tande ki genyen an, e se pa yo menm sèlman, se chak ane ou tande denominasyon k ap fòme, enben, sètadi andedan sektè pwotestan an menm, se divizyon sou divizyon. Lè w poze kesyon sa, savwa poukisa pastè yo pa kapab met tèt yo ansanm? Enben, n ap di w, lè w gade istwa legliz la, ou eseye konprann li, ou vin wè legliz la depi odepa, li chita sou divizyon, e jan l ap prale la, enben, w ap wè divizyon an ap apwofondi de jou an jou. Se sèl Bondye ki konnen nan ki kòman divizyon sa a pral evolye. Ou menm k ap koute videyo sa a, nou ankouraje ou pataje avèk lòt zanmi. E n ap di w ke si w bezwen rete enfòme sou dènye videyo mwen, w ap klike sou bouton subscribe la. Pawòl la pale chak madi, chak mèkredi e chak samdi.